Gloire à Dieu. Alléluia. Alléluia. Merci Seigneur Père Tout-Puissant. Nou rann ou glwa e onè, ou menm sèl ki merite li, Seigneur Père Tout-Puissant. Ankò yon fwa, Père Tout-Puissant, nou rantre nan gè sa a e nou kwè ke nou deja gen viktwa la o non de Jezi. Nou konnen ke gen anpil ki leve kont nou, Seigneur Père Tout-Puissant. E akoz de jalouzi ki k ap travay kont nou, Seigneur Père Tout-Puissant. Men nou konnen ke ou la, se ou menm k ap dirije e batay sa, se ou menm k ap ba nou viktwa, se ou menm k ap lokalize frè m yo, sa k ap kraze anba espri de jalouzi, espri de anvi, de sa k ap fèt kont yo, Seigneur Père Tout-Puissant. Men nou konnen ke kote ou ye, Seigneur Père Tout-Puissant, gen chanjman k ap fèt. Seigneur Père Tout-Puissant, tout sa ke yo fè kont yo, Père Tout-Puissant, ki fèt nan maji, ke demon leve kont yo, Seigneur Père Tout-Puissant, m deklare ke tout sa ap detwi, paske dife w ap desann, Seigneur Père Tout-Puissant, dife Sentespri w ap desann, kèlkanswa kote yo plante maji sou non moun sa, kèlkanswa kote yo fè ekspedisyon sa, m deklare ke nan non Seigneur Père Tout-Puissant, dife ap pran nan lespri sa yo, nan fòs sa yo, nan sa k ap travay, nan bay maji, Seigneur Père Tout-Puissant. Kèlkanswa moun, Seigneur Père Tout-Puissant, ki resevwa yon ekspedisyon, ki gon maladi, oubyen ki koz divòs, oubyen yon separasyon kèlkonk, Seigneur Père Tout-Puissant, m deklare ke o non de Jezi, alelouya, ke fòs sa yo deja sòti, espri de mò sa yo k ap atake pitit ou, o non de Jezi, espri de maladi sa yo k ap koze pwoblèm, Seigneur Père Tout-Puissant, alelouya, m deklare ke yo tonbe nan fon lanmè, yo tonbe nan fon abim nan, o non de Jezi, alelouya. O, m deklare ke zanj, zanj avèk kadna, avèk gwo chenn, o non de Jezi, kòmanse ap mare dyab, kòmanse ap mete anba kòd, o non de Jezi. Tout espri de mò, tout espri ki sòti depi nan fon lanfè, ki vini kòm destriksyon, m deklare ke yo anba kòd o non de Jezi, alelouya. Yo mare, yo anchene o non de Jezi. Donk yo tonbe nan prizon, pou yo tonbe nan fènwa sa o non de Jezi, alelouya. Senyè, libere pitit ou yo, alelouya. Pitit ou yo ki pran anba atak demon sa yo, ki gen asignasyon pou yo kapab touye pitit ou, Senyè Pè Toupwisan. M deklare ke tout chenn, alelouya, tout chenn kòmanse ap kraze, alelouya, tout sa k te mare yo o non de Jezi, alelouya, tout sa ki koze e pwoblèm ki vini de plan dyabolik, Senyè Pè Toupwisan, pou detwi o non de Jezi, m deklare ke yo kòmanse disparèt. Tout èv satanik, Senyè Pè Toupwisan, tout plan satanik, tout pwojè satanik, tout travay ke dyab la ap opere o non de Jezi, m deklare ke demon sa yo kòmanse tonbe o non de Jezi. Yo kòmanse lage moun sa yo, lage fi sa yo, lage gason sa o non de Jezi. Ke tout moun, Senyè Pè Toupwisan, ki pran atak, kòmanse jwenn delivrans o non de Jezi. O, alelouya, ke tout vye inyon ki pa t nan plan w, Senyè Pè Toupwisan, kraze o non de Jezi, alelouya. Senyè Pè Toupwisan, libere yo o non de Jezi. Libere yo de tout èv satanik, libere yo de tout aksyon k ap fèt, Senyè Pè Toupwisan, ke se ou menm, Senyè Pè Toupwisan, ki vin kraze demon de jalouzi sa, demon de anvi sa, Senyè Pè Toupwisan, kòmanse mare yo, mare yo, Senyè Pè Toupwisan, boule rasin yo pou yo pa ka janm leve ankò, o non de Jezi, alelouya. Li jete yo nan fon, nan fon fènwa sa, o non de Jezi, alelouya. Tout espri k ap opere an kachèt, alelouya, k ap mete moun avèk yon moun ke w panse ke se moun pa w li, epi se jalouzi k ap donnen anndan kè li. M deklare ke espri sa yo kòmanse tonbe o non de Jezi, alelouya. Tout espri sa yo kòmanse tonbe, tout fòs ki leve kont nou, tout fòs ki leve avèk lanmò, lespri ki leve avèk mizè, lespri ki vini avèk separasyon, avèk destriksyon nan nenpòt ki plan sou lavi nou. M deklare ke yo kòmanse tonbe, m deklare ke yo kòmanse gaye, m deklare ke jeyan sa yo kòmanse tonbe fas atè. Alelouya. Tout aksyon ke dyab la te vin fè, alelouya, ansanm avèk demon li yo, m deklare ke w kòmanse detwi yo, Senyè Pè Toupwisan. Tout espri ki vin koze maladi nan po, ki vin koze moun avèg, ki vin fè tout kalite maladi kansè, o non de Jezi, m deklare ke w kòmanse libere yo, Senyè Pè Toupwisan. Moun ki gen atak nan lespri yo, Senyè Pè Toupwisan. Alelouya, moun ki kòmanse ap gen atak foli, m deklare ke w ap libere yo o non de Jezi, alelouya, libere yo o non de Jezi. M deklare ke tout travay ke wougan sa, bòkò sa, manbo sa te fè a, Senyè Pè Toupwisan, m deklare ke tout atak sa yo, yo kòmanse anile o non de Jezi, paske w mete men w, Senyè Pè Toupwisan, ou mete men w sou moun sa, Senyè Pè Toupwisan, sou moun sa ke yo te deja al vann nan dyab, Senyè Pè Toupwisan, m deklare ke tout aksyon anile, ou libere yo, ou libere yo, tout sa ki te gentan kaptif, tout sa ki te gentan, alelouya, ki te gentan esklav, o non de Jezi, mwen deklare ke yo resevwa libète o non de Jezi, paske pouvwa, pouvwa Bondye, akoz de pouvwa Senyè Pè Toupwisan, tout chenn ap kraze o non de Jezi. O, m deklare ke kote ki gen tout aksyon e wougan, tout aksyon k ap fèt e pou yo kapab ekspedisyon, pou yo kapab touye sèten moun, Senyè Pè Toupwisan, m deklare ke tout travay sa yo kòmanse anile o non de Jezi, alelouya. Tout espri sa yo, espri k ap opere, Senyè Pè Toupwisan, ke dyab la voye, li mete nan tèt lòt moun, pou moun, yon moun k ap travay pou ou, Senyè Pè Toupwisan, epi yon lòt, se yon frè oubyen yon fanmi ki vin gen yon sòt de anvi kont li, ki vin gen jalouzi, m deklare ke espri sa yo kòmanse pran dife o non de Jezi, alelouya. Yo pran dife, m di ke dife syèl la kòmanse ap boule yo, tout espri imond, alelouya, k ap opere, m deklare ke yo pran dife o non de Jezi, paske Sentespri kòmanse ap boule yo, m deklare ke demon sa yo kòmanse ap pran dife, yo pa ka reziste, m deklare ke kalite dife k ap tonbe sou yo a, yo p ap ka reziste o non de Jezi, dife sa ap pran nan kou yo, dife sa ap pran nan tèt yo, o non de Jezi. M deklare ke dife sa pran, alelouya, dife sa vini pou li kapab libere pitit ou yo, Senyè Pè Toupwisan, ki pran anba maji, pitit ou yo, Senyè Pè Toupwisan, e ki ale de yon moun pou l kapab nan yon lekti, pou l kapab li yon bagay, epi menm kote a tou, li pa ka, moun k al li an, Senyè Pè Toupwisan, moun nan vin pa ka gen okenn kontwòl, li pa ka sonje anyen de etid li, li pa ka gen okenn kontwòl, Senyè Pè Toupwisan, alelouya. M deklare ke espri sa yo kòmanse kraze o non de Jezi, gon restitisyon, tout espri k ap koze yon lanmò premati, alelouya, tout espri k ap kraze, alelouya, k ap kraze yon mank de stabilite finansyè, m deklare ke demon sa yo kòmanse pèdi fòs o non de Jezi, yo kòmanse pèdi fòs o non de Jezi. O, m deklare ke tout sa k vini kòm dekourajman, paske dekourajman se pi gwo zam ke lènmi an, ou di mwen se dènye zam ke lènmi an opere kont pitit Bondye yo. M deklare ke yon moun ki. atake pa lespri de dekourajman, m deklare ke lespri sa kòmanse gaye, lespri sa kòmanse pèdi fòs nan o non de Jezi. M deklare ke se Lespri Sen ki kòmanse ap opere nan lavi w, Lespri Sen ap mete, alelouya, ap mete kontantman, Lespri Sen ap restitye w, paske li la pou l kapab e mete tout sa ke lènmi an te vòlè, alelouya, pou kapab vin retounen vin nan nòmalite o non de Jezi, alelouya. M deklare ke libere, yon liberasyon ki vin nan lavi w, alelouya, liberasyon kont tout demon sa yo ke Satan avèk tout demon l yo, avèk tout ajan satanik te voye kont ou o non de Jezi. M deklare ke ou rete san fòs, m deklare ke ou tonbe san fòs, paske dife Bondye kòmanse kouri dèyè yo, alelouya. M deklare ke dife ap tonbe nan kan lènmi an, dife ap mete konfizyon nan kan lènmi an, alelouya. Dife ap pran nan kan lènmi an, kan lènmi an kòmanse ap kouri menm jan avèk lè yo te tande, lè moun avèk lèp yo te ap parèt, epi yo panse ke se te yon gwoup sòlda, alelouya. Donk yo konfizyon, m deklare konfizyon, o san Jezi kòmanse ap travay pou an favè w, o non de Jezi, alelouya. Nan non Jezi, mwen kòmanse di ke lespri sa yo sòti nan kay nou, sòti nan fanmiy nou, sòti nan pitit nou, o non de Jezi. O lespri, m konnen w gen zòrèy w ap tande, mwen di w kòmanse fè bak, mwen di w fè bak o non de Jezi, w ap fè bak o non de Jezi. Mwen deklare ke menm jan w te vini avèk, ou te vini nan yon grenn chemen, w ap kòmanse disparèt nan nenpòt sèt chemen o non de Jezi. Tout aksyon ke w te fè kont pitit Bondye, alelouya, m deklare ke w kòmanse ap kraze rak o non de Jezi. Tout sa w te vòlè, retounen li. Tout espri k ap opere avèk jalouzi, alelouya, k ap enspire moun tankou Kayen, o non de Jezi, pou yo kapab tiye Abèl yo. M deklare o non de Jezi ke sa fini. W ap tonbe fas atè, espri malefik, o non de Jezi, paske pa gen moun ki kapab sipòte e pouvwa Bondye, o non de Jezi. Mwen deklare ke tout sa yo te gentan make sou non w, tout ak ki te gentan make sou non w nan mond espirityèl la, pou yo te kapab jije w, pou yo te kapab touye w, mwen deklare ke ak sa yo pran dife, mwen di yo pran dife o non de Jezi, alelouya, yo pran dife. E o Senyè Pè Toupwisan, nou pran pouvwa o non de Jezi e nou deklare ke tout espri move, tout espri satanik ki anndan kay nou, ki nan fanmiy nou, ki nan kominote nou, ki nan vwazinaj nou, alelouya, ki vle detwi nou, o non de Jezi, mwen di yo kòmanse tonbe nan fon lanfè, yo tonbe nan fon abim nwa sa, o non de Jezi, alelouya. Zanj Bondye, gwo zanj zotobre yo, gwo zanj ki pa ret avèk zanj, zanj sa yo kòmanse desann avèk epe yo, yo kòmanse ap koupe tèt dyab, yo kòmanse ap mare sa pou yo mare, tout sa k ap reziste, yo kòmanse rache tèt yo, o non de Jezi, alelouya. M deklare ke gon gè ki kòmanse eklate la, gè sa pa nan rans, se yon gè kote ke zanj Bondye kont zanj satanik, e zanj sa yo, zanj Bondye sa yo, se zanj ki vrèman, se de fòs espesyal ke yo ye, e lè yo mache, yo mache avèk misil, lè yo mache, yo mache avèk lans wòkèt, lè yo mache, yo mache avèk, alelouya, yo mache avèk zam avèk dife, MK yo nan men yo, o non de Jezi, yo kòmanse fè dega. M deklare ke wouze espirityèl sa yo kòmanse ap fè dega o non de Jezi. M deklare konfizyon nan kan dyab la, konfizyon nan kan dyab la o non de Jezi. M deklare ke tout sa k te kòmanse ap parèt o non de Jezi pou yo te kapab vin mete konfizyon nan lavi nou, konfizyon nan lavi pitit nou, se yo menm k ap resevwa konfizyon o non de Jezi. Senyè Pè Toupwisan, retire tout fòs malefik sa yo devan wout nou de Jezi, alelouya. Kòmanse kraze yo, kòmanse kraze tout pòt ki fèmen, kòmanse kraze tout obstak o non de Jezi, tout lespri, tout moun ki gen pwoblèm, y ap viv nan pè, m deklare ke pè sa yo kòmanse disparèt o non de Jezi, tout moun k ap viv anba opresyon o non de Jezi, mwen di ke espri dopresyon sa yo kòmanse ap tonbe o non de Jezi, opresyon yo prale nan kan dyab la o non de Jezi, mwen di ke tab la vire, tab la vire nan figi lènmi an, n ap manje avèk Letènèl nan figi lènmi an, alelouya, n ap avanse o non de Jezi. Vanjans pa pou nou, men vanjans se pou Letènèl. Letènèl o non de Jezi, alelouya. Nou p ap vanje, men Letènèl li menm vanjans pa l la pi bèl o non de Jezi, paske vanjans pa l la evite nou mete men nou nan san, e lè li vanje tout bagay vin nan pozisyon nòmal yo. O Senyè Pè Toupwisan, tout sa k ap travay kont nou, k ap travay kont fanmi nou, k ap travay kont zanmi nou, alelouya, akoz de anvi, akoz de maji, padon, akoz de jalouzi o non de Jezi, y ap opere atravè maji, y ap opere atravè tout kalite fòs malefik pou yo kapab kraze travay, pou yo kapab travay kraze ministè, maryaj, o non de Jezi, mwen di ke o non de Jezi, restorasyon kòmanse fèt, restorasyon kòmanse fèt o non de Jezi, alelouya. O Senyè Pè Toupwisan, se ou ki pi gran, se ou ki kòmanse ap fè tout aksyon pou nou, Senyè Pè Toupwisan, alelouya, alelouya. Kòmanse gen dega k ap fèt nan kan dyab la, Senyè Pè Toupwisan, kote ou parèt, lanmò kòmanse sipoze disparèt, Senyè Pè Toupwisan, kote ou parèt, mwen deklare ke lanmò ke yo te voye sou lavi nou an kòmanse disparèt o non de Jezi, alelouya. Mwen deklare ke lènmi an, li pèdi, li pèdi, li pèdi o non de Jezi, alelouya. Mwen deklare ke dyab la, dyab sa ki vini pou l kapab detwi, o, la, li pa gen plas li ankò, sinon ke se ou menm, Pè Letènèl, ki gen prezans ou, donk se ou menm k ap bay vi, Senyè Pè Toupwisan. Libere tout nanm anba maji, anba tout kalite fòs demonyak o non de Jezi, alelouya. O, tout espri k ap vin mete, k ap vin asfiksye pitit ou, Senyè Pè Toupwisan, k ap koze atak kadyak, Senyè Pè Toupwisan, mwen deklare ke yo kòmanse anile o non de Jezi, alelouya. Tout sa k ap koze destriksyon atravè de maji, m deklare ke o non de Jezi, alelouya, avèk lwil, Senyè Pè Toupwisan, n ap kraze, n ap kraze tout plan dyab la o non de Jezi, alelouya. O, mèsi Senyè Pè Toupwisan. Mèsi Senyè Pè Toupwisan. Vide, vide lwil ou, Senyè Pè Toupwisan, sou nou, pou tout lespri ki parèt sou wout nou, Senyè Pè Toupwisan, kòmanse gaye o non de Jezi, alelouya. O, lage lwil sa, Senyè Pè Toupwisan, kouvri nou avèk san, san anyo a, kouvri nou avèk san anyo a o non de Jezi, alelouya. O, leve, leve, alelouya, pwoteksyon, pwoteksyon, Senyè Pè Toupwisan. M deklare ke dife kòmanse pran sou tout demon, alelouya, tout demon satanik kòmanse pran dife o non de Jezi, alelouya. O, mèsi Senyè Pè Toupwisan. O, dife o non de Jezi. Mèsi Senyè Pè Toupwisan. Mèsi paske w la, alelouya. Senyè Pè Toupwisan, ke se ou menm ki kòmanse leve barikad, ki leve pwoteksyon pou pitit ou, Senyè Pè Toupwisan, an favè nou, o non de Jezi. O, nanm mwen beni w, nanm mwen beni w, Senyè Pè Toupwisan. Kòmanse mete zanj, Senyè Pè Toupwisan, zanj gadyen, Senyè Pè Toupwisan, nan chak chimen nou, o non de Jezi. O, zanj ki deja ap tann nou depi lakay nou pou ap aplodi nou, Senyè Pè Toupwisan, difèt ke n ap retounen, e zanj k ap gide nou, ke se san w, Senyè Pè Toupwisan, ki kòmanse kouvri nou, o non de Jezi. W ap gade nou, w ap pwoteje nou, o non de Jezi. Alelouya. O non de Jezi, kraze tout fòs maji, tout fòs wonga, o non de Jezi. Mare tout espri de mò sa yo, tout espri de mò sa yo anba kòd, Senyè Pè Toupwisan, mare o non de Jezi. O, kòmanse kraze o non de Jezi. Tout plan satanik, mwen di yo kòmanse tonbe anba destriksyon. Tout sa ke dyab la te prepare, alelouya, m deklare ke konfizyon pran nan kan dyab la o non de Jezi, alelouya. Mèsi Senyè Pè Toupwisan. Nenpòt ki fòs ki te leve kont nou, Senyè Pè Toupwisan, m deklare ke y ap wè yon chanjman o non de Jezi, alelouya. Senyè Pè Toupwisan, m deklare ke tout èv satanik yo, alelouya, le sang de Jésus gen pouvwa, le sang de Jésus gen pouvwa. Mwen deklare ke le sang de Jésus gen pouvwa, alelouya. Mwen deklare ke pitit ou kòmanse ap resevwa liberasyon o non de Jezi. Li kòmanse ap jwenn gerizon o non de Jezi nan kè li. Li kòmanse ap jwenn gerizon, Senyè Pè Toupwisan. M deklare ke pitit ou, alelouya, ou menm k ap tande m, pitit ou kòmanse ap resevwa fòs. Grann ou ki pa t gen fòs kòmanse ap resevwa fòs. Ou menm, ou kòmanse ap resevwa fòs. Menm si ke lènmi an te leve kont ou, te leve kont vi w, alelouya, mwen deklare ke o non de Jezi, w ap resevwa libète, libète o non de Jezi, libète pou w kapab kanpe, pou w kapab kontinye prezante Letènèl o non de Jezi. O Senyè Pè Toupwisan, mèsi pou gras sa, o non de Jezi, alelouya. Mete pitit ou kanpe fèm, Senyè Pè Toupwisan. Senyè, se ou menm k ape kontwole lavi nou, Senyè Pè Toupwisan. Donk, pa gen okenn moun ki kapab leve men l pou l kapab retire nou nan pla men w, Senyè Pè Toupwisan, paske gen sekirite nan men w. Se ou menm k ap soutni nou. O, se ou menm ki se boukliye nou, Senyè Pè Toupwisan. Se ou menm k ap defann nou kont ènmi sa, Senyè Pè Toupwisan, ènmi ki pwisan sa, o non de Jezi. Men nou asire nou ke si w ape goumen avè nou, Senyè Pè Toupwisan, nou deja gen viktwa o non de Jezi. Alelouya. Se ou menm k ap avanse devan nou. E nenpòt ki fòs ki leve kont nou, donk yo sipoze afwonte avèk ou menm, Senyè Pè Toupwisan, paske se ou menm ki pi devan. O, Senyè Pè Toupwisan, m pa konn konbyen, Senyè Pè Toupwisan, ke w bon pou lavi mwen, Senyè Pè Toupwisan. O, nanm mwen beni non ou, Senyè Pè Toupwisan. Nanm mwen beni non ou. Alelouya. Mwen ba ou glwa e onè, Senyè Pè Toupwisan. Alelouya. Epi m ap mande w, Senyè Pè Toupwisan, libète o non de Jezi. Libète, pwovoke libète sa o non de Jezi. Alelouya. Ke tout kwen kòmanse gen libète, ke chak klan nan prizon yo kòmanse gen libète o non de Jezi. Alelouya. Donk ke tout tristès chanje an kontantman. Senyè Pè Toupwisan, retire wòch sa yo, Senyè Pè Toupwisan, nan kè sa yo ki di, mete yo avèk yon kè ki fèt an chè, Senyè Pè Toupwisan, pou yo kapab santi prezans ou o non de Jezi, alelouya. Nan moman sa la, Senyè Pè Toupwisan, m ap remèt ou tout priyè sa yo, Senyè Pè Toupwisan, tout entèsesyon sa ke m ap fè la, Senyè Pè Toupwisan, o, pou kapab remete yon stabilite, Senyè Pè Toupwisan, nan lavi pitit ou, Papi cheri. Alelouya. Senyè Pè Toupwisan, nou deklare ke se ou menm k ap fè nou lib, Senyè Pè Toupwisan, se ou menm k ap fè nou lib de tout aksyon malsèn, o non de Jezi. Alelouya. Mèsi, Senyè Pè Toupwisan. Mwen ba ou glwa, mwen louwe non ou, o, m leve kantik pou non ou, Senyè Pè Toupwisan. Alelouya. Senyè Pè Toupwisan, leve pèp ou, leve pèp ou, Senyè Pè Toupwisan, leve pèp ou, Senyè Pè Toupwisan. Alelouya. Kòmanse kraze tout espri ki kanpe kont yo. M deklare ke zye nou ap wè, o non de Jezi, n ap wè retou nan lavi nou, Senyè Pè Toupwisan. Alelouya. Nou deklare ke lènmi an kòmanse pran yon gwo kalòt. Lènmi an kòmanse pè o non de Jezi. Mèsi, Senyè Pè Toupwisan. Alelouya. Tout sa k vini kont nou o non de Jezi, mwen deklare ke yo deja pèdi. Senyè Pè Toupwisan, mèsi pou moman de priyè sa a. O, m beni chak moun ki te deja patisipe o non de Jezi. Mwen ba glwa o non de Jezi. Ke moun sa kontinye chache o non de Jezi. Alelouya. O, remèt nou plis de ou menm, Senyè Pè Toupwisan. Plis de ou o non de Jezi. Alelouya. Mèsi, Senyè Pè Toupwisan. O, Senyè Pè Toupwisan, kouvri yo o non de Jezi. Kouvri yo o non de Jezi. Kouvri yo o non de Jezi. Alelouya. Mèsi, Senyè Pè Toupwisan. Mèsi. O, Senyè Pè Toupwisan, m deklare ke n ap wè rekonpans moun ki pa kwè nan ou yo, Senyè Pè Toupwisan, paske se ou menm ki se otè de tout sa k ap pase, Senyè Pè Toupwisan, pa gen anyen ki parèt louch pou ou, o non de Jezi. Mèsi, Senyè Pè Toupwisan. Ankò yon fwa, mèsi pou ou menm ki t ap tande priyè sa a. Mèsi pou prezans ou, mèsi difèt ke ou te bay yon moman pou te kapab avanse nan pawòl Bondye a. Alelouya. Kontinye abòne w avèk chanèl la. Kontinye lage like ou jan w toujou fè l. Kontinye pataje l avèk yon moun anplis pou yo kapab jwenn benediksyon sa, pou sa kapab beni pa pawòl sa o non de Jezi. Mèsi Senyè Pè Toupwisan pou prezans sa. Mèsi Senyè Pè Toupwisan pou ti moman de pli sa, Senyè Pè Toupwisan. Nan moman sa la, Senyè Pè Toupwisan, nou di w mèsi. Mèsi pou sa w fè. Mèsi pou sa ke w pral fè nan lavi pitit ou, Senyè Pè Toupwisan. M deklare ke tankou yon tè sèch, pèp ou, Senyè Pè Toupwisan, te vin nan prezans ou. Donk, menm jan avèk lapli tonbe, lè tè a kòmanse bezwen. Donk, nanm nou bezwen w, Senyè Pè Toupwisan. Alelouya. Senyè, lokalize chak moun nan chak kwen Ayiti, nan chak kwen kote yo ye a, ke priyè sa, Senyè Pè Toupwisan, ke priyè de gè espirityèl sa, kòmanse pote yon konpreyansyon nan lespri o non de Jezi. Alelouya. Mèsi enfiniman, Senyè Pè Toupwisan, pou moman sa ansanm avè w. O, glwa, glwa pou. ou menm sèl ki merite li, Senyè Pè Toupwisan. Mwen mare priyè sa, mwen poze sele sou li o non de Jezi. Mwen deklare ke l ap rive nan kè moun kote pou l rive a e l ap pran rasin o non de Jezi. Donk, koneksyon ou deja fè li, Senyè Pè Toupwisan. Mèsi, Senyè Pè Toupwisan, di fèt ke m deja kwè ke ou fèmen tout pòt malefik, Senyè Pè Toupwisan, pou kapab resevwa pitit ou o non de Jezi. Mèsi pou ou menm ki t ap tande m ankò yon fwa. Bondye beni w, n ap rewè nan lòt seyans de priyè ankò..